Kretyen, bonjou ou bonswa, sa depan de lè w ap gade chanèl pa w la, videyo pa w la. Mwen di nou chak mèsi ki anba live la. E chak moun ki pral klike, mwen di nou mèsi. Mèsi anpil, ke Bondye beni nou, ke Bondye pase avèk nou. Hello everyone, how are you doing? How is your life going? Good morning or good afternoon? Depend the time you watching your channel. Welcome. God bless you. I wanna singing for praise the Lord. Pay attention what I'm gonna be said. I know sometimes you're not here, but God can answer you. Open your eyes. Open your heart. God bless you. Alelouya. Alelouya. Le cri de mon âme s'élève vers toi. Elle te réclame, Jésus pour son roi. Ton joug est facile, ton fardeau léger. Suis mon cœur docile et rayons bon berger. Alléluia. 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 Amen. Trop longtemps le monde trompe mes désirs, change, change encore mes langues, sans tous ses plaisirs. Sa joie est frivole, toute vanité. Seule ta parole est la vérité. Alléluia. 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 Amen. Parole éternelle, ô Christ Rédempteur, prends-moi sous ton aile, habite en mon cœur dans la nuit profonde. Tu es. Tu mon chemin. Alléluia. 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 Amen. Source de l'eau vive, pain venu des cieux, qui partage vive, paisible et joyeux, quand l'aurore du jour éternel, que je vive encore pour toi dans le ciel. Alléluia, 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 Alléluia. Amen. Nan moman sa, bese tèt ou, fèmen zye ou. Si ou nan travay, ou pa bezwen nan fèmen zye, men ouvri kè ou. Kote ou ye a, si w ap kondwi, ouvri kè ou. Se kè ou Letènèl bezwen nan moman sa, zanmi. Kote ou ye a, louvri kè ou bay Senyè a. Di Senyè a men pwoblèm ou yo. Men w ap travèse yon moman difikilte. Men w ap travèse yon moman sikatris. Men yo pa janm rele w nan dosye Biden nan. Men yo pa janm rele w nan dosye Kanada a. Men yo pa janm rele w nan rezidans w ap chèche, w ap fè aplikasyon pou li menm pou viza, men yo pa janm rele w. Di Senyè a men doulè a, men pwoblèm, alelouya, mèsi Senyè, gloire à Dieu. Di li men pwoblèm ou yo nan moman sa a. Fon ti reflechi, mande l padon pou peche nou yo. Paske nou konnen nou menm, nou tout kote nou pase, chak jou se erè n ap fè devan Bondye. Nou koupab devan l chak jou, chak segond. Mezanmi, m fon ti reflechi, fon ti mande Bondye padon. Pale avèk papa w la, pale avèk gran wa a, gran Jewova a, pale avè l, mande l padon pou peche w yo, mande li, Senyè, men lènmi yo ap atake m. Senyè, di yon mo pou mwen. Senyè, louvri pòt la pou mwen. Men pòt la fèmen, Senyè. Louvri l, Senyè. Pale avèk papa w non, zanmi m. Pale avèk papa w. Paske se li menm ki konn kontwòl. Li gen kontwòl a chak moun. Li gen kontwòl ou. Li pa janm lage w. Se ou k lage Senyè a, men li pa janm lage w. Se ou k pa ba l valè, men li la pou l ba w valè. Pou l pa kite Satan fè sa l vle avèk ou. Paske li te vin mouri pou ou sou le Gòdigota. Fon ti pale avè l. Fon ti ba l yon ti non gate. Fon ti, gade ba l yon ti siksè. Ou pa mwen menm chak lè, se Emmanuel, Ishoua, Yahweh, m toujou ba l ti non gate. M pa janm fasil rele non l vrèman vre. Men paske m konnen m bezwen l. Fon ti karès avè l. Fon ti lanmou avè l. Fon ti manyen tèt li. Fon ti grate tèt li pandan w ap tande lapriyè sa a. Pale avèk papa w la. Di Seyè m bezwen w. Di Seyè m bezwen yon rezidans. Di Seyè m bezwen kansè a soti. Alelouya. Talk to Jesus right now. Speak to him. He's there for you. Talk to him. Call him. He always there for you, my sister, my brother. Don't stop call him. Don't stop speak to him. He's there for you. Say, mighty Father, I am sick. The doctor said I have a cancer. The doctor said I have a fibrom. Doctor said I am not see 2025. But God know everything. God will be help you. He will answer you. He come, Jesus come die on the cross for you. Spoke to him, please. Talk to him. He's there for you. Hallelujah. Why you shy? Why? Whatever guilt you have, come. He will take care of this case. Father, mighty Father of the name of Yeshua, of the name of Messiah, I hold each person in front of you, my father, my sister, my brother. Whatever the world they are, my Jesus, you take care of them, help them of the name of Yeshua. Amen. Father, tout moun, mwen leve chak moun, chak frè ki nan tout peyi, espesyal Sendomeng k ap pase mizè yo, Seyè. Mwen leve yo nan men w, Papa. Pran defans yo non. Menm jan w te pran defans pèp Izrayèl la. Fanmi la Tiki Brezil. Alelouya. Seyè, mwen leve yo nan men w. Oh, sa k ap pase mizè nan kwen fwontyè pou yo janbe Ozetazini, Papa. Louvri pòt la pou yo. Fè yo rele yo non, Seyè. Kle a nan men w, wi, Papa. Li nan men w. Fann lanmè a de bò pou yo ka pase, pou yo ale Ozetazini, Papa cheri m nan. Mwen konnen w kapab. Fanmi Kanada, Brezil, Latiki, oh, an Frans, an Almay, oh, Potoriko, oh, Sendomeng, Papa, y ap rele w nan, y ap rele nan pye w, wi, Papa. Yo bezwen w, Seyè. Oh, Papa, Brezil yo, pèp Brezil yo, fanmi Brezil yo, Seyè. Leve yo non, Seyè. Leve yo non, Papa. Di yon mo pou yo, pale pou yo, mache avèk yo, Seyè. Ale nan lopital yo, ale fè konsiltasyon maladi yo non, ale pote remèd ba yo non, Papa cheri m nan. Mwen konnen w konn pale, zanmi m yo ki anba live la, beni yo, sanktifye yo non. Fè yo toujou la pou yo pwoteje yo, gide yo, Seyè, menm jan w te gide pèp Izrayèl la, pou yo te janbe lamè wouj la. Papa cheri m nan, pale pou yo, di yon mo pou yo, pete chenn yo, kase kòd yo, dans le sang de Jésus. Amen. Amen. Yes. I want to read the Bible. It's a Psalm 18 verses 1 I continue. Psalm 18 verse 1 I continue. Thank you, Jesus. How I love you, Lord. You are my defender. The Lord is my protector. He is my strong fortress. My God is my protection, and with him I am safe. He protect me like the shield. He defend me and keep me safe. I call to the Lord, and he save me from my enemy. Praise the Lord. Amen. Sòm 18, vèsè premye a kontinye. Mwen kanpe nan vèsè 3, paske lè ap fè nou defo. Lè ap fè nou defo, alelouya. Sòm 18, vèsè premye a kontinye. Pou chèf sanba yo, se chante sa a David, sèvitè Senyè a, te chante pou Bondye fè pou Bondye lè Bondye te delivre l anba Sayil ansanm ak tout lòt lènmi yo. Ala renmen mwen renmen ou, Senyè! Se ou menm ki tout fòs mwen. Se ou menm ki twou wòch kote m kache a. Se ou menm ki sèvi m an ranpa, se ou menm ki delivre m an, o, delivre m. Ou se Bondye mwen, se ou menm ki pwoteje m. Se ou, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se ou ki tout defans mwen. Se fòs ou k ap sove m, se anba zèl ou mwen jwenn kote pou m kache. Mwen rele Senyè a, li delivre m anba lènmi m yo. Louwanj pou Senyè a. Amèn. David t ap pèsekite anba Sayil ansanm avèk tout lènmi yo. Lè w nan pwoblèm, rele Bondye pou l gen kontwòl pèsekisyon w nan. Lè w santi lavi a twouble pou ou, mete ajenou zanmi m, rele Bondye, l ap vin delivre w. David te kontan. Senyè a te kache David anba yon tou wòch. Yon pye cheve nan tèt David pa t rache. Paske David te gen Lepè, David te gen Lesentespri, alelouya. Ou menm k ap travèse yon moman difisil kounye a la, oh, pran Sòm 18, akonpayi, renmèt kè w tankou David te renmèt Jezi kè l. Alelouya, mèsi Seyè, glwa a Dye. Kite Lesentespri dirije w ou menm. Ou menm k ap travèse yon moman difisil kounye a la, mwen deklare nan non Jezi ki gen tout pouvwa, nan non Bondye ki gen tout pouvwa, oh, pwoblèm ou an va.